Se toujou yon bèl plezi pou mwen menm rejwenn nou isit la nan studio Trip TV pou nou kapab kontinye dekouvri talan ki soti toupatou nan peyi a e k ap fè tout sa yo konnen pou yo kapab genyen konpetisyon Digicel Stars la ak pouvwa vòt ou menm ki toujou vote nan konpetisyon an. Mesye dam, bonswa e byenvini nan uityèm show live Digicel Stars 2014 la ke Digicel avèk ZTE pote pou nou. Jodi a, nou pral fè yon fason pou nou dekouvri 4 dènye atis yo. Yo travay anpil pou yo rive la. Silvouplè, bat yon pil bravo pou yo. N ap kontinye bat bravo pou nou akeyi jij yo. N ap salye Myria Charles ke nou resevwa ankò yon fwa. Pa ka pa la, Myria. Tidjo Zeni ki toujou avèk nou. Epi Steve Azor, ankò yon fwa, ki fè yon triyo ekstraòdinè de jij ke nou gen la. Jij nou yo, nou a on cho sèlman pou nou konnen 3 dènye atis yo, ki se 3 atis ki pral definitivman soti avèk youn nan pri yo. Kesyon ke m ta renmen poze nou la a kounye a, se èske so far nou satisfè de atis ki rive nan nivo sa nan konpetisyon? Oudimwens èske nou panse petèt ke piblik la te ka fè yon lòt chwa? Tidjo, m ap kòmanse avè w. E m panse ke, alò, byen antandi, m ap salye nou, m ap salye gran piblik la k ap gade nou la. E m panse ke so far gen, pou mwen menm, gen anpil bagay ki manke, toujou, gen anpil bagay ki manke. Men ofèt, se pa, ou pa ka vreman kritike patisipan yo. Ou pa ka vreman fè l. E yo jèn, yo genyen ki manke anpil eksperyans, genyen tou ki pa tande. Sa vle di ke lè yo vin la, paske gon bagay ke moun yo pa konfonn, fò moun yo pa konfonn. Nou menm jij yo, nou pa vin jije moun la. Nou akonpanye atis yo. Chak kòmantè ke nou fè, nou fè yo nan sans pozitif pou ke nou ede yo a amelyore next prestasyon ke yo pral genyen an la nan konkou a. E a tout sa, a tout sa, mank d'eksperyans fè gen anpil bagay ke yo pa tande. Nou pa ka al twò di, nou pa ka al twò fò sou yo, men kwake m wè Myria li menm pa nan rans, Myria di bagay yo jan l ye a. Kòman l te ye? Alò Myria, ou menm tou, e bon, pou m retounen kesyon an, èske jisteman ou panse ke le public a fait un bon choix jusqu'à présent? Non. Le public n'a pas toujours fait les bons choix. E m konnen ke, m si ke w konnen sa, ke se youn nan bagay ke anpil moun regrèt nan Digicel Stars, ke jij yo pa gen plis pouvwa. Paske moun nan li gen dwa senpatik, li konn fè marketing, li gen moun dèyè l, moun yo di nou vle fè w rive la, men tout moun temwen ke moun nan li pa ka rive pi lwen. Se vre ke aprè odisyon an, moun nou chwazi yo, se de moun vreman ki te fè prèv yo, men nan pakou yo, ou santi ke gen twòp feblès ki fè ke moun sa poko pare pou l yon star. Malerezman, vòt yo voye yo monte, men n ap kontinye jije yo di pou n dekouraje piblik la vote pou yon seri de moun. Toutafè, mwen byen kontan. E ou menm, Steve, sa w panse? Kesyon an se te èske m, jis kounye a la, kote nou rive, èske nou kontan avèk sa m wè a, moun ki rete yo? Wi. Gen moun m te ka pi, m ta prefere ret la, men yo pa la, malerezman. Lan sa ki rete yo, m kwè yo tout gen talan, m kwè yo tout ka on star, nenpòt ki rive star la ka rive bon, men on sèl bagay vrèman, m wè gen 2 ki al on bò ki vrèman bon, epi yo kite rès yo. So, n ap wè ki kote sa ap rive. Ou pa bezwen di m kiyès yo ye, nou pral petèt wè sa aswè a. Bat yon gwo bravo pou jij nou yo ankò, silvouplè. Semèn pase, te gen 5 atis ki te rete nan konpetisyon an. E atis sa yo te rann yon omaj a jij nou Tidjo Zeni ki te chante mizik ke Tidjo te chante pandan karyè li. Jodi a, gen youn nan 5 atis sa yo ki p ap chante pou nou, l ap tounen lakay li, y ap rete 4 sèlman. Anvan nou konn kiyès, ki atis li ye, anvan nou fè eliminasyon sou sèn sa, ann nou reviv bèl prestasyon ke yo te bay pandan yo t ap entèprete mizik Tidjo Zeni te chante nan setyèm show live. Kondisyon te fin pase, se ou menm ki te deside pou mennen vi ou jan ou vle, san pèsonn pa fè w lalwa. Abandone yon fakilte, paske ou pa t kwè nan nèg kiltive. Cheri, cheri, pa panike. Fò n reflechi pou konn sa n ka fè. Sitiyasyon nou konplike. An verite, anmwe m ta rele. Priye, priye, fò nou priye. Menm si de pye m pran on sèl soulye. Viktwa m, se lafwa m. Viktwa m, se pou m travay, se pou sa m ap batay. Viktwa m, se lafwa m. Viktwa m, se pou m travay, se li k pou ban m kouraj. Bondye bay li repran. Frè mwen siye dlo nan je w, mare senti w sere, fè m pwomès pou n kenbe. E si youn nan nou febli, n ap fè tank on fanmi. Viens chez moi, j'ai les clés. À nous seuls, les chambres seront ce soir. Ne t'occupe pas de mon petit frère. Yon emisyon sètènman ki te fè kè Ti Joe kontan anpil, piske atis ke nou gen la yo te chante des musiques de konpa kreyòl oubyen kreyòl la. Piblik la vote, e se vòt li ki konte, e se rezilta vòt yo ke nou pral bay kounye a la. Premye atis k ap chante pou nou aswè a se. Mahalia Thélusma. Dezyèm atis k ap chante pou nou aswè a nan uityèm show live Digicel Stars la se. Charlin Bateau. Twazyèm atis ki gen chans mobilize ase vòt pou l rete nan konpetisyon an jiskaprezan gras a ou menm se. Rose Dalia. Nou pratikman rive nan moman pou n konnen kiyès ki ap dènye atis la. Èske se Constant? Èske se James? Enben, ou menm ou te vote e rezilta vòt yo tonbe. Dènye atis k ap chante nan uityèm show aswè a, se Constant Jones Edouard. Naissance James, l elimine yon fwa, nou repeche l, li fè efò l kanmenm, li rive nan nivo sa a nan konpetisyon an. Jij yo, on mo pou li, pou petèt voye l al fè karyè li. Steve, m ap kòmanse avè w. Wi, ou konnen ou se te wild card la, se ou menm jij yo te pran pou retounen. Nou wè on bagay lan ou, m konnen ou gen on bagay, ou wè on bagay lan ou tou. Sa m t ap just di w, se pa tonbe ou tonbe, ou ka kontinye avèk karyè ou. Ou gentan on bon atis, ou montre ou gen anpil talan, travay epi ou konnen m ap tann ou sou lòt pwogram nan. Ou konn ki pwogram. Pa gen pwoblèm. Mèsi Steve. Ti Joe. Se youn nan meyè, se youn nan meyè yo la k ale, se domaj. E se sa jisteman ke Meria t ap di talè a, petèt ke gen de fwa vòt yo enjis, men kanmenm se konpetisyon an, se konsa l fèt. E m pa kwè gen pèsonn moun ki gen dout sou talan James. E ou se yon bon atis, e m si ke w ap fè yon bon atis, brother. W ap fè yon gwo atis. Donk kenbe la, brother, epi pa dekouraje, paske la, pa bliye, se yon konpetisyon, li nòmal ke gen de moun ki genyen, gen de moun ki pèdi. Sitou ke se vòt ke w pa jwenn, se pa talan ke w pa genyen, se vòt, se yon kesyon de vòt. Donk, brother, kenbe la, man, e nou te trè kontan genyen w. M panse ke w te bay konpetisyon an anpil pwa. Merci beaucoup, Ti Joe. Myriam. Well, se avèk anpil regrè ke m ap pati yon lòt fwa ankò, paske nou konfime ke w gen talan. E m kwè ke la, yon dezyèm fwa ke w tonbe, pwouve w ke marketing ou bezwen travay davantaj e kalite de pèswazyon pou aprann moun sipòte w, ba w backup tankou y ap fè pou lòt yo, ou bezwen travay. Donk li enpòtan nan lavi pou w konn kisa k feblès ou, pou w kapab travay sou yo. M espere ke sa ap sèvi w olye de dekouraje w. Kenbe la. Merci beaucoup. Merci beaucoup, James. Ou pral manke nou anpil. Bat yon gwo bravo pou James ki ap kite nou malerezman nan nivo sa nan konpetisyon. Konsèp Digicel Stars la senp. Jij yo chwazi atis yo nan odisyon yo e se ou menm e ou menm sèlman ki deside kiyès k ap rete, kiyès ki prale, jiskaske nou jwenn moun ki ap genyen konkou a. Pou ankouraje w vote, nou ofri w anpil prim e nou fè sa chak ane. E ane sa, gen anpil prim ke w kapab genyen. An nou gade ki kantite yo ye lè w vote pou atis pa w la nan Digicel Stars. Yes, yes! Bon bagay! Èske w konnen lè w vote nan Digicel Stars, ou kapab genyen anpil kado? Lè w vote sòti yon fwa rive 5 fwa, ou kapab genyen yon ti bwat entènèt MiFi ZTE ak 200 goud minit Digicel pou enjoy entènèt ou. Lè w vote sòti 6 fwa rive 10 fwa, ou kapab genyen yon telefòn DL 700 avèk 500 goud minit Digicel pou fè apèl. Epi manman penmba a, lè w vote plis ke 11 fwa, ou kapab genyen yon tablèt Surtab avèk 1000 goud minit Digicel sou li. Ou kapab vote nan Digicel Stars sòti dimanch a 8 è PM pou rive samdi apre a a 1 è PM. Gade Digicel Stars, vote pou atis pa w la epi genyen kado! Jodi a, chak atis yo ap chante 2 mizik. Se premye fwa ke n ap fè sa isit la nan show ane sa, byen si. Semèn pase a, yo te entèprete yon mizik Ti Joe, enben, jodi a, atis yo ap entèprete yon mizik orijinal avèk yon mizik ki gen yon ti tandans zouk konpa, yon fason byen si pou n kapab kadanse yon ti kras. Nou pral kòmanse avèk premye atis la, li te nan ZTE Chill Room nan avèk Daphné, li rele Mahalia Thélusma. Mèsi Carel. N ap resevwa Mahalia Thélusma nan ZTE Chill Room nan. Mahalia, kòman w ye aswè a? Mwen trè byen, par la grâce de Dieu. Donk, m kontan wè w nan konkou a. Kisa w pote pou nou aswè a? Yon mizik pa m ki rele Esther. Esther se istwa nan Bib la? Wi, nan Bib la. Donk se sou li ke w ekri? Wi, se sou li ke m ekri mizik la. Pa gen pèsonn w ap tou pwofite salye aswè a? Donk mwen vle remèsye Bondye avan paske se li menm ki pèmèt mwen pase tout etap sa yo e mwen vle salye Bon Gou ak Team Med Pwodwi Milani e mwen vle salye Majistra Roussel Delouche e Kolèj Malcolm X e tout staff Kafou ki kanpe avèk mwen, staff Matisan, gwo big up pou ou e m ap salye tout staff Magloire Amboise, staff Relax Band, tout Simo m yo, tout polisye mwen yo, Shadrack Store mwen renmen w e Shop Midou Fashion ke mwen toujou avèk nou, tout dyaspora m yo e toujou kanpe avèk mwen nap pou nou kapab vanse pi devan. Mèsi. E m ap swete w bòn chans, Mahalia. Mèsi, Daphné. Mahalia pral monte sou stage la, li pral fè nou dekouvri yon ti pati nan Bib la, li pral pale nou de Esther, yon moun ke anpil moun k ap swiv Labib yo apresye, ou menm ki poko konnen l tou, Mahalia pral fè w dekouvri l. Mahalia Thélusma pral louvri show aswè avèk yon mizik orijinal ki rele Esther. Ann fè anpil bri pou li. Zanmi m k ap koute, kèlkeswa kote w ye, ouvè zòrèy ou. Se te yon istwa, yon jèn fi, li pa gen pèsòn. Non li se te Estè. Li te soti nan fanmi Jwif yo. Jewova Yawe te vle leve l devan payen yo. Bondye m ap sèvi a, se li k pou delivre m. Menm si fènwa bare wout mwen, m ap di a mwen p ap pase. Menm si yo vle fè konplo pou li detwi lavi mwen, men o non de Jezi, se li k ap tonbe ladan. Ta renmen tout moun ki nan sal la leve kanpe pou danse kèlkeswa kote ou ye. Bondye di wi, pèsonn p ap kapab di non. Se li k ap tonbe ladan. Aman fè konplo l, se li k antere ladan. Se li k ap. Lè Bondye di wi, pèsonn p ap kapab di non. Aman fè konplo l, se li k antere ladan. Eh, Aman tonbe ladan. Aman tonbe ladan. Mèsi. Mahalia! Steve, premye kòmantè a se pou ou. Semèn pase, m konnen m konnen m te di avè w. Men se paske sa moun te wè nan odisyon an, m pa t wè l ankò nan live la, lè w vin monte sou stage la. Ou kòmanse just tèlman strese, se konkou tout pwoblèm deyò, tout pwoblèm lakay ou, ou vin monte sou stage la avè l. Epi l vin chanje w. Jodi a, m wè w chanje nèt. Ou vin avèk plis enèji, w ap travay plis sou tout bagay ki te manke nan lòt semèn yo. Men, sèl bagay m ap di, ou pa mal, men travay sou vwa a toujou. Gen kote ou kòmanse twò eksite epi ou pèdi nan detone. Ok? Bon bagay. Merci beaucoup, sir. Myria. M wè ou ap chante nan rejis ou, lè w te vin nan odisyon an, se te avèk yon mizik legliz ou te vini. M konnen sa antre nan estrateji ke aswè a ou vin avè l ankò pou rale popilasyon Shalom nan nan Esther. Tout se estrateji, tout estrateji sèvi, se bon. Men atansyon, zòrèy la. Paske on kote nan chante a ankò, ou kite ton an monte, ou redesann, ou p ap ka fè sa tout tan, fò w siveye zòrèy ou. M p ap sispann di w sa, ou kwè nan Bondye, lapriyè. Estè te gen bon zòrèy, ok? Donk, travay sou zòrèy la toujou. Merci beaucoup. Merci. Tidjo. Menm remak la pratikman. E m panse ke jodi a ou vin avèk yon lòt figi. Jodi a yo wè nan vizaj ou ke w mwens strese. Nou wè ke jodi a ou vin yon lòt jan. Men an menm tan tou, gen yon verse ke ou detone. Donk fè atansyon avè l, fè atansyon avè l. Men sinon, nou kontan wè w paske se Mayalia sa jisteman ke n te konnen nan odisyon an. Nou kòmanse wè Mayalia sa e n espere ke vòt yo ap kenbe w. Bon bagay. Merci beaucoup. Mahalia, m ap mande w pou w mande piblik la vote pou ou. M ap mande pou tout moun ki renmen Mahalia, ki ta renmen Mahalia rive pi lwen nan konpetisyon an, m ap mande pou nou vote m nan nimewo m ki se 1300 1 3 0 0. Merci beaucoup. N ap wè talè. Pa gen pwoblèm. Chak atis yo ap jwe 2 mizik. Nou pral rewè Mahalia ankò, men gen lòt atis yo pou nou wè nan yon ti moman. N ap pran premye poz nou. N ap tounen kounye a. Rete branche. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Byenvini nan dezyèm pati, uityèm show live Digicel Stars 2014 la ke Digicel avèk ZTE pote pou ou. Jodi a nou rete 4 atis ki ap gen chans monte sou sèn nan 2 fwa pou chante pou nou. Avan poz la nou te wè Mahalia. Kounye a se moman pou n al gade kisa Charlin Bateau t ap di nan ZTE Chill Room nan avèk Daphné. Nou retounen nan ZTE Chill Room nan, n ap resevwa Charlin Bateau. Bonswa Charlin. Bonswa Daphné. Kòman w ye aswè a? Mwen anfòm, ou ka wè sa, hein. Wi, mwen wè sa. Kisa w pote pou nou aswè a? E mwen pote yon mizik ki titre Mizè m pou kò m, se yon konpozisyon pa m. Donk se yon mizik ke mwen dedye ak tout moun Okap ki sinistre nan moman sa. Men de kisa tèks sa pale vrèman? Bon, mizik sa pale de sitiyasyon peyi a, an pakèt mizè ke moun yo ap pase anba tant yo, timoun ki nan lari ki pa ka al lekòl. So, m ap eksplike lavi m tou nan mizik sa. Ou pa gen pèsonn w ap tou pwofite salye aswè a? Wi, san pli tarde, n ap salye futur depite Gresye a, Wesner Cassy, moun ona yo k ap sipòte nou anpil. E n ap salye Eddy Fleuresmy, depite Ansavo. E n ap salye Mache Salomon, Yvon, mèsi anpil frè m, Tonton Reno, respè pou ou. Nou te kontan resevwa w nan ZTE Chill Room nan Charlin. Jan nou sot tande l la, Charlin pral chante mizik pa li, ki se Mizè n pou kò nou, ki gen anpil mesaj ki ap rakonte kijan li menm li wè lavi a, kijan bagay yo difisil nan zye pa li. Ann al apresye prestasyon l lan. M ap kite sèn nan tou dousman pou Charlin Bateau ki pral prezante nou yon mizik orijinal ki rele Mizè m pou kò m. Nan yon. peyi kote lavi pa souri, ti nèg pa gen avni, mizè m pou kò m, doulè m pou kò m, malè m pou kò m. Tande kri kè m, we. Gwo van soufle, loray gwonde, je m fèmen louvri, m wè anyen pa janm chanje. Men èske se sa m fè m ap peye? Non sosyete kote tout moun pale de moun jan yo vle, men pito n mize nan wout nou pote bon nouvèl. Koz ak pè Letènèl, tout zèv mwen yo ap reyèl. Men tout zèv mwen yo ap reyèl, yeah. Mizè m pou kò m, nan yon peyi kote lavi pa souri, ti nèg pa gen avni, we. Doulè m pou kò m, malè m pou kò m, tande kri kè m, we. Flèv mizè m koule nan bitasyon lavi m, fyèv imilyasyon de sa m viktim. Tankou yon gita k dezakòde, son an grav, ak ma kafe m koule, koule. Rèv mwen limen nan tout kalfou, lèv mwen senyen san lanbi m poko konnen. San lanbi m poko konnen, pou moun Okap yo. Ti Joe, premye kòmantè a se pou ou. Monchè, jodi a, m panse ke jan nou fè l la, li trè bon, paske n aprann de lòt bagay de atis yo. E jodi a, bizarman, men pa gen anyen lòt ki te enterese m ke tèks la, sa misye t ap chante a. Paske vwa Charlin, cham Charlin, e karism misye, sa endiskitab, nou wè l deja nan tout konpetisyon an. Men jodi a, m pran san m pou m ap tande. Se yon mizik ke w ekri? Wi, wi. Mizè m pou kò m. Monchè, m p ap ba w manti, konpliman. Merci beaucoup. Konpliman. Myriam. Charlin gon ti stil koken. Kòmsi l ap di w mizè l pou kò l la, li fè nan vi antre nan mizè avè l. Li pa pou kò l ankò. Ou konprann? Antouka, monchè, e gen sa tou ke w ap tann yon bagay, epi se pa konsa l vini. Vwala ke tèks la di mizè w pou kò w, w ap tann yon beat, beat la pa vin konsa, epi malgre sa, ou bay bagay la byen. Donk, monchè, siksè w pou kò w tou. Bon bagay. Merci beaucoup. Merci. Steve. Carel, vrèman m pa kontan, m pa kontan paske m te kwè jodi a m t ap pran, m te jwenn yon bagay pou m ka di ki mal, pou m ka kraze l, epi l poko janm ban m yon rezon. Li vin avèk yon bagay la, yon tèks la, yon atitid la ki fè m chanje yon atis tèt chaje. M ap salye Black Fefe in the house. Yeah. Li pa la house la, men li toujou nan kay la. Kay pa nou, yeah. Bon bagay. Merci beaucoup, Steve. Gen pa gen pwoblèm. Charlin, mande piblik la vote pou ou. E tout moun Kafou, tout kote nan peyi a nèt, ki konn sa k bon, vote Charlin Bato nan Digicel Stars. Merci beaucoup. N ap wè talè. Twazyèm atis la, se Rose Dalia Saint-Louis, li te avèk Daphné nan ZTE Chill Room nan. Ann gade sa yo t ap di. Byenvni nan ZTE Chill Room nan, se toujou Daphné Valcin ki avèk nou. N ap resevwa Rose Dalia. Dalia, kòman w ye aswè a? Mwen byen, Daphné, e ou menm? Mwen trè byen. M konnen jodi a, chak moun ap chante pwòp konpozisyon pa yo. Se kisa w pote pou moun yo aswè a, ou menm? Aswè a, m pote yon konpozisyon pa m, ki se Mwen santi m fanm. E se li menm m pral bay. Sa k fè w santi w fanm konsa? Ah, m santi m fanm lè l bò kote m, m santi m fanm lè l ap karese m, m santi m fanm, eksetera. Ou pa gen pèsonn w ap tou pwofite salye? Menm li a, ou p ap tou salye l tou? Wi, m ap salye Bondye, nòmalman ki ban m fòs pou m rive kote m ye a la. Fanmi m ki toujou kanpe avè m, paran m, e Majistra Jony, Complexe Fierté, Studio de Beauté ki toujou fè m bèl. E m ap salye Sezam k ap fè yon bon travay nan Senmak. E n ap salye tout lekòl, elèv lekòl, lise e tout dyaspora ki kanpe ansanm avè m, ki toujou met minit, ki pa janm fatige. E n ap di yo pou kontinye sipòte m. M ap di yo mèsi e kontinye sipòte mwen. Ok, bon, Dalia, m ap swete w bòn chans. Mèsi. Jan nou sot tande la, Dalia pral chante pwòp mizik pa li ki se Mwen santi m fanm. Ann al apresye prestasyon l lan. Rosalia pral rakonte nou kòman l santi l aswè a nan mizik ki rele Mwen santi m fanm. Solèy pa leve, loraj pran gwonde. Depi w pa bò kote m, depi w pa vini pre m, tout kò m pran tranble. Syèl la chavire, lè ou pa vini pre m, lè ou pa bò kote m. Cheri w mèt kwè m, m ap fou fò pran pitye. Lè w pa la m santi m atriste. Vini pou konble m. Mwen santi m fanm lè w karese m. Mwen santi m fanm lè ou gade m. Mwen santi m fanm. Mwen santi m fanm. Mwen santi m fanm lè ou gade m. Mwen santi m fanm lè ou vlope m. Mwen santi m fanm. Fanm. Cheri mwen santi m fanm. Ou fout mache nan sanm. Mwen sèmante si w ale lwen m ap boulonnen konsa m pa tann. Ou fè m pale tout lang. Avè w mwen santi m fanm. Tanpri cheri tounen kote m, m anvi souse w tankou ti kann. Fanm. Mwen santi m fanm lè ou gade mwen, yeah. Lè w karese mwen, yeah. Mwen santi m fanm, mwen santi m fanm lè w karese. Mwen santi m fanm lè w bò kote. Mwen santi m fanm, mwen santi m fanm, mwen santi m fanm, yeah. Steve, m ap kòmanse avè w. Semèn sa, menm bagay, pi bon. Vwa pi bon, ou gen pou travay toujou nan volume, epi kèk kote lè ou detone, men se pa anpil, ok? Se plis le volume lan, men vrèman pi bon pase semèn pase. M renmen teni an, menm si Maria pa renmen, men m renmen. Epi, sèl bagay, m ap gade visual ou. That's right, the visual? Yeah, visual. Men ap ri m. Ou gen pou travay sou sa, paske ou sanble figi w bay on figi ou nan konpetisyon. Ou pa relax ase. Strès la parèt nan figi w. Pou radyo, yo p ap wè l, men nan televizyon, ou gen pou jere sa, ok? Men apre sa, bon bagay. Merci beaucoup, Steve. Ti Joe. M panse ke li amelyore anpil konparativman a dènyè prestasyon an. E m pa menm jan avèk Steve k ap pase pa Myria pou l di ke rad la fè l byen. Tu es superbe. Rad la superbe. M panse ke depi lè kòmansman konpetisyon an, nou toujou fè w remak, gen de nòt lè w ap pran, fò w rale mikwo a, fò w metrize l. E konpetisyon ap vin pi di chak jou. Il faut que w aprann metrize sa pou ke nou pa fè menm remak la. Bon bagay jodi a, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Myria. Rosalia, m ap ba w yon konsèy ki ale nan menm sans sa Ti Joe di w la, men se pa bon teknik lan, malerezman, Ti Joe, se pa konsa l fè l. Se pa mikwo a pou balanse konsa, paske li gen yon lòt konotasyon, sitou w ap chante Mwen santi m fanm epi pou w ap bouje yon mikwo konsa. Ou bezwen al pran leson chan tou senpleman pou w aprann kontwole volim vwa w, kèlkeswa jan w chante, mikwo a fèt pou l rete konsa. Ok Ti Joe, nou pa bouje konsa yon mikwo, li danjere. Paske l ap chante Mwen santi m fanm, ou konprann, li pa ka fè jès. Kisa yo rele sa? Li grafik, li twò grafik. Ok, twò grafik. Donk, non men se sa l ye. M pa fin twò konprann, men m vle konprann. L ap konprann. Li konprann sa m di a. Ok? E pou mwen mete ansanm sa de mesye yo di w lan, ekspresyon an trè konte, e ou bezwen, vwa a te bèl jodi an, bon, ou gen yon bèl vwa, nou toujou di w sa. Lè w ap antrene, antrene devan miwa. Sa trè enpòtan, ok, w ap fè jès la, men se pa on sèl jès ke lè w santi w fanm ki ye. Rosedalia, mande piblik la vote pou ou. Wi, tout sa m gen pou m di piblik la, se ke m ap di yo mèsi pou konfyans ke yo gen nan mwen. E toujou kwè nan mwen, e toujou vote nimewo a ki se 1100 1 1 0 0. N ap wè talè? Dakò. Merci beaucoup. Pa gen pwoblèm. Nou ap fè dezyèm kanpe nou. Lè nou tounen nan yon ti moman, nou pral wè Constant ki pral pote premye mizik li pou nou. Epi byen si Mahalia pral retounen avèk dezyèm mizik la. Rete branche Digicel Stars. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Ou toujou ap swiv Digicel Stars, pi gwo konkou talan ki fèt nan peyi a. N ap pran pil plezi aswè a nan uityèm show live la. Digicel Stars se yon emisyon ke Digicel pote pou ou avèk sipò ZTE. Jodi atis nou yo ap jwe 2 mizik. Nou gentan wè Mahalia, Charlin, Rose Dalia. Kounye an se moman pou Constant pote premye mizik li an pou nou. Li t ap fè ti koze avèk Daphné nan ZTE Chill Room nan. Ann gade sa yo t ap di. Mèsi Carel. N ap resevwa Constant Jones Hébert nan ZTE Chill Room nan. Bonswa Constant, kòman w ye? Bonswa Daphné, mwen trè byen. Kisa w pote pou moun yo aswè a? Aswè a nou pote Tounen. Tounen se yon mizik tankou tounen sa n konnen an, se de kisa l pale egzakteman? Wi, wi, l ap pale de yon fi, m ap di pou l tounen. Ok. Pa gen pèsonn ou tou ap tou pwofite salye aswè a? Wi, m ap salye Graftech, Zap Entreprise, Port Dimania, Japon Auto Parts, Au Leader, m ap salye tout moun sa yo, Amour 103, Près Lakay, moun Kafou, moun Jeremi, moun Bizoton, moun Gran Ravin, tout inivèsite yo, m ap salye Unifa. Se te avèk nou atis Constant ki pral chante mizik pa li, menm jan ak tout moun aswè a, l ap chante yon mizik ki rele Tounen. Ann al apresye prestasyon l lan. Mesye dam, fè anpil bri pou Constant ki pral chante yon mizik ki rele Tounen. Avan w ale, m vle fè w konnen ou se sèl fanm ki te konn bout mwen. Avan w ale, m vle fè w konnen ou se sèl fanm ki te konn gou mwen. Ou deside w pou w ale, m ap kite w si w gen konsyans w ap tounen. M ap di w bebe, m pa fè w anyen, ou pa ka ale san m pa menm fè w anyen. Ou se sèl fanm mwen renmen, ou se sèl fanm mwen bezwen. Tanpri tounen, tounen vin jwenn mwen. Ou se sèl fanm mwen damou, ou se sèl fanm ki fè m vle fou. Tanpri tounen, tounen vin jwenn mwen. Mwen menm avè w te fè yon sèl, te menm jire a de pou n al nan syèl. Lanmou n te dous kou siwo myèl, moun nan blòk yo te renmen jan nou fè l. Cheri ou se eksepsyon mwen, se ou ki moutre mwen renmen. Tanpri doudou m ap di w tounen, yeah. Say oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, paske se ou mwen vle, ey. Ou se sèl fanm mwen renmen, ou se sèl fanm mwen bezwen. Tanpri tounen, tounen vin jwenn mwen. Myria, premye kòmantè a se pou ou. Nou konstate ankò yon fwa ke ou toujou pi alèz definitivman nan konpozisyon pa w. E mwen estime ke ou byen jere, pa egzanp, mikwo w, lè w ap fè vwa de tèt yo. E sèlman, yon ti bagay, fè atansyon, gen de kote m santi gon ti fatig lè w ap fè vwa de tèt yo. Donk se jis sa ke w bezwen travay. Men sinon vwa a te bèl, m twouve ke l te byen chita, epi ou bouje, ase, ase, ou pa fè twòp nan chan. Se te bon. Merci beaucoup, Myria. Ti Joe. E pa gen pèsonn moun ki gen dout sou vwa Constant. Constant pa janm ba nou de move prestasyon nan an tèm de vwa. E ankò yon fwa, m panse ke prestasyon an te à la hauteur de Constant, puisque se pa Digicel Stars ki fè Constant. Tout moun konn Constant nan lari a nèt kòm yon chantè. Dayè, misye gen mizik deyò a k ap mache. So, m panse ke ou gon grenn bagay ke m ap goumen avè w depi lè n vin la, se ekspresyon. Depi w jere sa pou mwen, tout bagay anfòm. Bon bagay, brother. Merci beaucoup, Ti Joe. Steve. Wi, kankou Ti Joe di, tout moun konn Constant, se yon atis menm mwen menm, m konn wè l, m swiv li anpil. Gen nenpòt 3, 4 ane depi m ap swiv li, se yon bon atis li ye. Menm si m pa renmen l, men m toujou swiv li. Men, W ap fè blag, right? Non, non, non. Se blag m ap bay. Men Constant, jodi a, m renmen tèks la. M vrèman kwè ou se yon bon atis ki ka fè mizik pou lòt atis tou. M ta pito wè yon lòt moun sou mizik sa pase w. M konnen w ap travay anpil, se kankou ou kòmanse fatige, paske ou tèlman ap, you know, bat lari a pou jwenn vòt yo, epi ou fè sa byen, ou vin parèt on ti kras fatige nan mizik la. Men apre sa, m ap di kontinye travay di, chante byen, ekri byen, epi n ap tann ou. That's it. Merci beaucoup. Constant, mande moun yo vote pou ou. Ou ta prale si w pa fè sa? Non. Degaje w non. Vote pou mwen nan nimewo 1901 9 0 0. Si w pa vote m, sa w voye m al fè? M ap tann ou talè. Kounye a se moman pou nou al fè yon ti zouke, kadanse, danse, petèt, avèk dezyèm prestasyon atis yo. E se Mahalia ki ap tounen sou sèn nan avèk yon mizik Leila Chicot, Jocelyne Labile, Sonia Dersoin ki rele Tu disais. Tu disais, tu disais, tu disais. Tu disais, tu disais. Tu disais que j'étais celle qui partagerait ta vie. Tu disais que j'étais belle, même si encore aujourd'hui. J'ai tellement souhaité faire ma vie à tes côtés. Je n'ai pas cessé de prier. Laisse-moi t'enlacer, an ké veye anlè, an ké veye anlè, an ké veye anlè. Laisse-moi t'épauler. Si mwen, ou pé konté si mwen, ou pé konté si mwen. Une femme, oh, tu m'as rendue femme, tu vois. J'aime que tes yeux caressent mon corps. Je me sens belle et plus précieuse encore. Une femme qui aime faire l'amour avec toi. Une femme, une femme. Laisse-moi t'enlacer, an ké veye anlè, an ké veye anlè, an ké veye anlè. Merci. Wololoy! Bon bagay! Ti Josenie. M panse ke l alèz, l alèz anpil nan rejis sa. E ou ka wè ke se yon mizik ke l tande, se yon mizik ke l renmen. M pa gen anyen pou m di la, anyen. Li bon. Merci. Bon bagay. Myriam. Mwen kontan ke Mahalia fè chwa on chan kote ke li kapab fè anpil rezèv, kote ke li pa gen okenn risk pou l pran, paske premyè remak la se te sou zòrèy la, donk kounye a nou pa t oblije fè l. Sa vle di ke si w pran tan w, si w chante, si w koute tèt ou, ou ka reyalize sa n ap mande w tout tan. Donk bravo pou entèpretasyon an. Merci. Merci beaucoup. Steve. Ou wè, Mahalia, m pa la pou just kraze w sèlman. Lè ou fè yon bagay ki pa bon, m ap di l pa bon. Men lè ou fè yon bagay ki bon, m gen pou di l bon. Jodi a, ou pran yon mizik, yon bèl mizik, epi ou chante l byen, bèl, vrèman. M pa gen pwoblèm avèk sa, bon bagay. Teni a bèl. Ou toujou gen pou fè ti atansyon avèk kote ou pral avèk vwa a. Sa m renmen ki te bon an, gen kote ki vrèman difisil, epi m toujou di yon atis, si w pa ka pran wout la, fè yon lòt wout, epi ou fè sa, wout, ou pran wout pa w, epi lè sa ou vin fè mizik la pa w. Sa te bon anpil. Merci beaucoup. Merci. Merci. Nimewo l se 1301 3 0 0. Vote pou Mahalia. Très belle prestation de Mahalia. Kounye a se moman pou nou di w kiyès ki te genyen pami tout moun ki te vote semèn sa a. Moun ki genyen bwat entènèt MiFi ZTE avèk 200 goud minit lan, rele Carline Mercier ki nan Pòtoprens. Konpliman Carline. Moun ki genyen telefòn DL 700 Digicel la avèk 500 goud minit lan, se Jean Rony Louissaint ki nan Carrefour. Moun ki genyen sur table la avèk 1000 goud minit, se Domostène Laurent ki nan Senmak. Konpliman Domostène. E ou menm tou ki ap gade, ou kapab genyen anpil prim lè w vote pou atis pa w la nan Digicel Stars. N ap fè yon ti kanpe ankò, n ap tounen avèk plis prestasyon nan yon ti moman. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Digicel Stars ap kontinye e aswè atis yo gen 2 chans pou pwouve kapasite yo, pou montre ke se yo menm ki dwe genyen konpetisyon an, epi byen si mobilize ase vòt nan men ou menm ki ap gade pou yo kapab fè sa. N ap kontinye avèk Charlin Bateau ki pral chante yon mizik Alan Cavé e Jim Rama ki rele Mon seul regret. Beau jardin de Lune, je t'aime. La vie n'a pas de sens sans toi à mes côtés. Rien n'a plus d'importance, tu es celle qui me rend la plus belle. Autant abandonner, ne plus croire en l'amour. Si tu ne reviens pas, sans toi je ne suis plus rien. T'aimer. La seule politique que j'ai, c'est de t'aimer. Oh, t'aimer jour après jour, t'aimer plus fort que tout, t'aimer, t'aimer encore plus fort. Chante avè m. Kenbe mwen fò, tanpri pa janm lage. Chante, pa lage, pa lage. Mwen di kenbe mwen fò, tanpri pa janm lage. Pa lage, pa lage. Pa gen rezon pou soufri, cheri, m renmen ou pou lavi. Oh, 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 oh. Myria, premye kòmantè, se pou ou. Enben, e kisa w ka di aprè entèpretasyon Charlin? Bon, fò m di, piske m la pou m pale, pa ka fè de anyen, oke? E se te yon plezi. M t ap fè kòmantè la avèk Ti Joe, mwen di l, men egzakteman sa m t ap pale a de jesyon, kote l ap fè vwa de tèt, alò moun ki pa konn ekspresyon an, vwa nou rele vwa wo a, epi se li menm ki jere l, sa vle di ou santi gon travay ki fèt, gon metriz, e sa enteresan, oke, ke nou pa oblije ap repete chak tan, pa fè sa, fè sa, ou vin avè l tou fèt, e li agreyab pou nou menm, pou zòrèy nou. Mèsi Charlin pou bèl entèpretasyon sa. Steve. M konn tande pale de, you know, moun ki ta renmen w lan kreyòl la, M konnen T-Vice gen yon kote ki vid kounye a la, Olivier pa ladan ankò. Men m ta renmen pale avèk Alix Abelard, si l ap gade emisyon sa jodi a, m t ap di, si l ta renmen repran zen ankò, li mèt tou pran baton. Merci beaucoup, Steeve. Ti Joe. M pè yon grenn bagay pou ou. Ou konn kisa m pè pou ou? M pè ke moun k ap vote w yo, yo tèlman wè ke w bon ke yo sispann vote w. Donk, ankouraje moun yo pou yo vote w, brother, pou yo kenbe nan konpetisyon an paske nou bezwen w. Bon bagay, brother. Tout à fait. De toute façon, tout vòt konte, chak grenn vòt konte. Vote pou Charlin Bateau, nimewo l se 1800, 1800. Pa gen pwoblèm, n ap wè semèn pwochèn. Anfòm. San pèdi tan, san kanpe, nou pral akeyi kounye an Rose Dalia, ki li menm pral pote yon lòt mizik ke Alan Cavé chante avèk Tia fwa sa. Mizik sa se Un bout de mon amour. Rosalia, 1100, yep. Audio Pro. En ta peau et ton cœur, je glisserai mon corps pour être sûr d'être présent au chacun tes évents. Glisser auprès de toi qui m'importe présent. Mon cœur plus loin de toi se sent toujours en vacances. Je veux poser sur ton cœur un bout de mon amour. Je veux poser sur ton cœur un bout de mon amour. Depoze sou kè w, Ti Joe. Depoze sou kè w. Depoze sou kè w lanmou. Dèfwa m rete, m anvi monte, m anvi vole pou mwen poze, poze sou kè w. Vle poze sou kè w. Dèfwa m rete, m anvi vole, m anvi monte pou mwen poze, vle poze sou kè w. Vle poze sou kè w. Ti Joe, kòm yo t ap depoze sou kè w, premye kòmantè a se pou ou, frè m. Monchè, m kontan ke yo depoze sou kè m. Mèsi anpil. E nòt grav yo. Sa sèlman. Nòt grav yo, se pou w pran mizik yo nan ton pa w, nan ton ke w alèz la pou w chante l. Sinon, m pa gen anyen m ka di de vwa w. M panse ke si vreman ou travay sou sa, w ap ka jere on pakèt bagay. On pakèt, on pakèt bagay. W ap santi w pi alèz, w ap santi w, m pa konnen non, men w ap santi w on lòt jan. Oke? E konpliman pou rad yo, jodi a w gate nou nèt, bon bagay. Monchè, w depoze sou kè m aswè a. Mèsi, Ti Joe. Myriam. Sa se yon chan ke mwen vrèman renmen e m renmen jan e orijinal la, Tia, m renmen vwa l anpil ladan l. E ou konnen, jan nou di w, jan w konnen tou ke w gen yon bèl vwa ki gen anpil chalè. M fè w remak la deja e m pa kontan ke w kite m fè w li ankò. E pa paske yon nòt twò grav pou ou ki fè w oblije eseye chante l. Grav pa pou ou, pa chante grav. Nan mizik, gen lòt nivo. Sa vle di ke, jan Ti Joe di w la, ou gen posibilite oubyen chante chante a sou yon lòt ton, men kòm lè w pral pran l wa, l gen dwa twò difisil, ou pa oblije chante egzakteman nòt la. Ou ka chante yon tyès, yon kent, epi w jere l, oke? Se sèl sa. Paske lè w chante nòt grav la, yo wè ke w gen yon feblès ladan l. Feblès la gen dwa parèt pou yon star. Men sinon vwa a bèl e m panse ke moun ou t ap depoze l pou li a, li pran mesaj la, sa pase. Ou konprann? Merci beaucoup, Myriam. Steeve. Chak semèn, m vin la, m ap ba l bon kòmantè sou jan n abiye, look li, tout bagay sa. Epi l pa fè okenn mizik pou mwen. M pa konn sa pou di l. M ap fè yon ti jalouzi la, I don't know. Yo konn chante pou Myria, yo fè chante pou Ti Joe. Pèsonn fè chante pou mwen. Ok, so, kounye a pou kòmantè la, se ou menm ki fè chwa mizik yo. Mizik la se menm jan konkou rad, jan w abiye a. Ou gen pou met yon bagay ki al avè w, ki that fits you, ki chita byen sou ou. Lè se ou menm k ap chwazi mizik la, chwazi mizik ou bon ladan nèt. Ou ka chante, ou gen yon bèl vwa, men se pa nenpòt chante ou ka chante. Ok? Travay sou sa. M p ap di w travay sou vwa. Chak semèn nou di menm bagay la. Chache yon mizik ki bon pou ou. Ok? Merci beaucoup. Pa gen pwoblèm. Ou konn nimewo l deja? 1101 1 0 0. Vote pou Rose Dalia. Konsa li kapab rive pi lwen nan konpetisyon. Merci beaucoup. Dakò. Nou pral kouri nan ZTE Chill Room nan puiske Daphné pral prezante nou bwat entènèt ZTE a. Ann gade. Aswè a, m ap prezante nou yon pwodui ZTE ki se MiFi. MiFi la se yon woutè entènèt. Ou ka deplase avèk li, li piti, li vann a yon pri trè abòdab e anplis li bay plizyè òdinatè, òdinatè, telefòn, iPad, tout ka konekte sou li an menm tan. Epi sa k pi rèd la, ou deplase avèk li jan w vle, depi w annik chaje li, ou mete l nan pòch ou la, epi w ap mache ak tout entènèt ou. Dayè m konseye tout moun pase pran MiFi yo nan nenpòt magazen Digicel, paske l ap trè itil ou, e m ap tou pwofite tou pou m remèsye magazen Industrie ki abiye m jodi a, ki fè m ap resevwa yon pakèt konpliman depi lè m rive a la. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Mèsi paske w toujou rete branche uityèm show live Digicel Stars 2014 la ke Digicel avèk ZTE pote pou ou. Nou prèske rive nan fen show a. Men, ou konnen ke nou gon dènye atis ki pou chante pou nou, mesye dam, men Constant, li pral chante yon mizik David Ram ki rele Amour en or. Ann fè anpil bri pou li. Keren Frédéric, Coco, Alvin Diogène. Certains te le diront, j'ai commis des erreurs, je sais. J'ai beau le reconnaître, j'ai manqué de sincérité. J'en suis contraint, tu viens dire, veux-tu que j'aille? Comment veux-tu que je fasse pour combler cette faille? Je te supplierai, te donnerai toute ma vie. Je peux même te jurer, j'ai oublié cette fille. Ça fait de moi un homme moins qu'une bête. Peur de te décevoir et d'aller en enfer. Je suis à tes pieds, fais ce que tu veux de moi. Oh, amor, no. T'aimer, t'aimer, amor, c'est si fort. Amor, no. T'aimer, t'aimer, amor, c'est si fort. Oh. Steve, premye kòmantè a se pou ou. Mwen renmen prezantasyon an. Constant vrèman se yon atis ki just montre li ka fè anpil bagay. Anpil kalite mizik. Jès yo, se ou renmen ou men ou pa renmen. Men vwa la, epi se yon konkou vwa li ye, se yon konkou talan li ye, Constant gen tou lè de. Bon bagay. Mèsi, Steve. Myria. O nivo teknik, m ka di ke Constant chante, li pa detone, li chante yon bèl chante ke m renmen. Men ou twò fwa nan chante a, Constant. Ou twò fwa, amour en or, ou bezwen plis pasyon, plis ekspresyon. E m konnen ou jwenn remak sa deja nan men lòt jij, kote ekspresyon an vrèman, ou manke fè l sòti, oke? E w ap poze kesyon sou yon bagay ki pase, oke, sou yon peche, eksetera. Ou bezwen rale m pou m pran lapenn avè w oubyen pou m kontan avè w, oke? Men vrèman fò w travay sou sa. Ou jis jwe sou le fèt ke w gen yon bèl vwa, ke w gen yon bèl entonasyon, ke w ap chante jis, men li yon package, sa ka touche plis moun, sa ka touche, sa ka rale plis vòt pou ou, le fèt ke w ba yon moun feeling. Mwen menm, se yon mizik m tèlman renmen, m gentan kòmanse pral chante, epi ou frèt, epi m kenbe pa, oke? Men sinon vwa a te bèl, entèpretasyon an te bèl, men l ka pi cho. Merci beaucoup, Myria. Ti Joe. Constant, m ap di w yon bagay kòm yon nèg ki gen yon ti kal eksperyans anplis ou, yon ti kal. Jan w ye a, se konsa mesaj la pase. Ou pa gen kenn pwoblèm vwa. Ou pa gen kenn pwoblèm teknik de chan. Ou se yon bon atis. Men w ekspresyon an blan. Fò w travay ekspresyon an. Le plis ke w frèt, le plis mesaj la pase frèt. Ou wè lè w atis, yo pa bezwen konn si w gen tèt fè mal, si w te pase yon move jounen. Ou wè moun ki peye kòb li a, ki pral vin gade w ap danse a, fò w ba l plezi. Donk sa, fò w panse a li. M santi jodi a w te gen yon move jounen paske depi nan premye mizik la, ou parèt fatige. Efektivman. Ou gen yon ti pwoblèm ekspresyon, m pa konn si se yon bagay ki pase w jodi a. Vwa, oken pwoblèm. Oken pwoblèm vwa. Men ekspresyon an, brother, travay li. Paske se sa k tout bagay. Mèsi, jij yo. Nou konn nimewo Constant deja, 1900. Voye yon SMS oubyen rele nan nimewo sa, 1900, pou kapab vote pou Constant. Mèsi bokou, n ap wè semèn pwochèn. Tout atis yo fin chante pou nou. Kounye an se moman pou mwen raple ou menm kòman ou kapab vote pou atis ou renmen an nan Digicel Stars. Men kòman pou vote ak selilè w nan Digicel Stars. 1, Konpoze nimewo atis ou a. 2, Peze OK oubyen Send. 3, Tann operatè a pale avè w pou di w vòt ou a pase. Se sèlman 3 etap sa yo pou vote ak yon apèl nan Digicel Stars. Men kòman pou vote ak yon mesaj tèks nan Digicel Stars. 1, Ale nan meni telefòn ou an. 2, Seleksyone mesaj. 3, Seleksyone tèks mesaj. 4, Seleksyone nouvo mesaj. 5, Tape mo vote. 6, Voye l nan nimewo atis pa w la. 7, Seleksyone OK oubyen Send. Mèsi paske w vote nan Digicel Stars. Ou konn kòman pou vote, kounye an se moman pou m fè w reviv prestasyon ke atis yo te bay aswè a, yo chak te jwe 2 mizik. Ann nou reviv de ti moman ki te pase sou sèn sa. Bondye m ap sèvi a, se li k pou delivre m, menm si fènwa bare wout mwen, m ap di a mwen pap pase. Mizè m pou kò m nan yon peyi kote lavi pa souri, ti nèg pa gen avni, wey. Doulè m pou kò m, malè m pou kò m. Mwen santi m fanm lè w karese m. Mwen santi m fanm lè ou gade m. Mwen santi m fanm. Mwen santi m fanm. Ou se sèl fanm mwen renmen, ou se sèl fanm mwen bezwen. Tanpri tounen, tounen vin jwenn mwen. Laisse-moi t'enlacer, an ke veye anlè w, an ke veye anlè w, an ke veye anlè w. T'aimer, la seule politique que j'ai, c'est de t'aimer. Oh, t'aimer jour après jour. Depoze sou kè w, Ti Joe. Depoze sou kè w. Depoze sou kè w. L'amour. sèl sipò. Ah, mon Renaud. Mwen sou sèn nan avèk kat dènye atis ki rete nan konpetisyon. Kat atis ke ou menm ou chwazi kenbe jiska prezan. Semèn pwochèn, gen youn ladan yo ki prale e n ap finalman konnen kiyès ki ap nan triyang lan. Nou gen Charlin, nou gen Rose Dalia, nou gen Mahalia, nou gen Constant. Yo fè anpil efò pou yo rive la, yo ban n anpil plezi, bat yon gwo bravo pou yo, silvouplè. Men pa bliye ke chak grenn vòt konte, se ou menm ki ap deside kiyès nan yo kat la ki ap rete nan triyang lan e kiyès ki ap genyen konpetisyon an nan show ki ap vini la yo. Mèsi ou menm ki pa janm rate ti randevou Digicel Stars ou nan studio Trip TV avèk sou televizyon. Mèsi Brothers Trade Production, mèsi jij nou yo, mèsi Saber, James, Val, Paolo, avèk Q e Andy e tout ekip Digicel Stars la ki rann show sa posib. Bye bye, randevou semèn pwochèn pou yon lòt show.